Avec une bonne affaire? Alright. Pa gen nobody. Ay. Medam yo pa poze yo menm non, se sa. Yo pe gen tou lèd. Selfie wi souple. Waw, bèl saj. Soti apwoche. Salut bèl bebe. Bonswa. Eskize m wi si m deranje w. Wi, ou te gen yon bagay ou anvi di? Wi. Men poukisa ou oblije move konsa cheri? Pale non, m ap tande w. Men se pandan m ap pase la, mwen wè w kanpe. E se premye fwa ke m wè yon bèl kreyati konsa. Kòmsi e pou sa w vini pou deranje m la? Wi bebe. Paske m pa ta ka pase sou yon bèl kreyati konsa jis pou m pa kanpe. Epoutan m pa anvi pale ansanm avè w non. Poukisa cheri? M panse w te jwenn mwen kanpe la sèl. Si m te bezwen moun, ou ta pran m akonpanye? Byen petèt sa ka rive ou te gen yon bagay ke w t ap fè, men mwen te gen yon moun k ap tann. Epoutan w pa wè m nan sans mwen menm. Epoutan, cheri m ap. Cheri. Ban m di w pale, man. Ou vrèman deranje m nan. Ou vin jwenn mwen kanpe la, ou la ap pale, ou pa menm, ou deranje m anpil. M konprann sa cheri. Sa ka Men nou pa gen prensip non antanke nou menm jèn gason depi nou wè yon jèn fi annik parèt nou pa bezwen konnen kòman fi an te ka reyaji vin pale anpil nan tèt li. Ou di prensip cheri men pa parèt m salye w m mande w eskiz m pa wè poukisa w di pa gen prensip lan la non cheri. Sa genyen ankò? M nan rete ap radote nan tèt mwen ou vin di mwen la epi w ap radote ou vrèman deranje m depi ou pa kite. Oh Hans, sa gen frè m? Sak pase menm? Yo, sa w ap fè konsa menm? Kisa bro? Papa w gen lontan la ap rele w menm. Telefòn nan nan chaj menn. Telefòn ou, kot telefòn ou? Telefòn mwen nan chaj lakay la menn. Ou pa ka kite telefòn ou nan chaj lakay ou ap mache konsa menn. Papa w gen lontan la ap rele w menn. Papa w di li fin regle tout bagay yo pou ou menn. Bay rezidans lan gentan fin regle menn. L ap rele w pou l di w sa menn. A monchè. Yo. Antouka papa mwen m ap mache lontan la menn. M ap chèche kote m wè w m pa t janm ka wè w menn. E nouvèl la m te pase ba w. Degaje w jere sa menn al pran telefòn ou. M pral ale menn, m pral pran telefòn nan m pral met nan chaj menn. Kèt! Afè rezidans sa isi jere atò menn, banm ale m al jere afè bagay telefòn nan dechaj la. Ey, m pale w! Epa w ap pale avè m ou nik deplase san w di m eskiz. Non cheri m pap ka rete ankò, se yon bagay m pral regle jan. Banm di w, di m non, ki pòz ou vle, kòman w vle l? Di m non. M pap ka rete, bebe, m pap ka rete ankò, m pap ka rete. M pral lakay ou avè w, kòman w vle l? Back shot, di m non, wi, back shot ou vle. M pral lakay mwen avè m, ann ale. M pral lakay avè m, ann ale. Yo Hans, padon men. Se konsa menm, se konsa menm. Bon, se mwen ki la gen bateri men. Ah, monchè, si w pa konsa menm, se kon bagay serye menm. E si w pa t gade menm, non, mwen bèl ti dam. Mwen fanm nan kanpe menm. Kon bagay ou pral jere menm. A konn kijan nou fonksyone deja, gran may li ye. Ou wè sa m te fè pou ou avan yè a? May m te jere pou ou avan yè, de lòt ti dam nan menm. E l pral jere mwen la menm la. Ti dam sa m pral rive sou li, fò m kraze l menm. Fò m kraze l rapid. Yo, m pral met may menm. Ka, poze w la, m ap vini. Poze. Kè. Dat li sa jwe konsa la menn. Li poko ka fini toujou. E misye e touye lal touye fanm sa nèt la menn. Misye gen lap fin avèl jodi an menn. Pase kou sa ap byen pase nèt la. Bon, e pa misye kap vin la. Oh, sa monchè. Yo, nou chache w la, kote w te ye menn? E la papa. Yo, frè! Anpil respè, frè, anpil respè. Tout bagay pase byen. Ah, tout bagay ok menn. Yo, man, sa kòmanse depale menn, kòmanse depale ban mwen menn. Oh cheri, se, hein? Pase fin avèl nèt, dat ou pati la. Yo, mwen se antre nan, mwen se ki ta pran ki pòz ou vle, cheri, si ou vle ou mèt ban m 20 ke. Yo, wè la sou sa menn, kenbe mwen se plen mouda l. Alo bagay se rezidans papa. Ou wè.